Premye minis. Hein, premye minis ye? Premye minis. Premye minis. Senatè. Mwen menm si gon premye minis, m apiye senatè Benoît. Tande la. Mèsi kòlèg. Senatè Benoît, ki lekti w fè de sa k rive Moïse Jean Charles la? M pa gen, bonjou pwofesè Leonidas, bonjou zanmi m, kondisip mwen Youri, bonjou tout oditè, bonjou Romanes, bonjou tout oditè. E m pa gen detay sou sa k rive a, men m toujou di w moun, yon viza ou bon kat de rezidans, s on koutwazi li ye. Moun ki ba ou l la ka repran afè l lè l vle. E m kwè Moïse Jean Charles konn sa, s on moun politik bokou pli madre ke mwen. E lè blan ba w yon viza, li ba w koutwazi. E li ka retire l nan men w si yon senp deklarasyon w fè devan yon anbasad, ou kab gen yon pwopo mal entansyone anvè anbasadè l ki se reprezantan dirèk li nan Pòtoprens oubyen devan yon konsil jeneral li, epi si senp plent ke l verifye ou pa, yo leve viza a, se yon koutwazi. Se sa k fè fò tout moun toujou fè yon jan pou regle kabann ou lakay ou. Paske jodi a la, depi 72, 72 wi, 50 an, ane sa a fè ke m te gen yon rezidans amerikèn, ke papa m manman m te ban mwen, m te gen 6 an, 5 an. Men sa k rive, m pran yon desizyon, lè m vin kandida, m remèt li. M pa t oblije remèt li non, men m remèt li. Jodi a la, m gen yon viza. Lè l ekspire, depandamman de jan ameriken an wè m, li ka pa renouvle l. Epi l pa renouvle l. M di l, oke, gen 200 lòt peyi m ka ale. Epi mwen m toujou di moun, lakay ou se lakay ou, se kabann ou pou w ranje lakay ou. Donk bagay Moïse la, m pa gen detay yo. Dayè, m sipoze evantyèlman, yo pa oblije di l non. Se State Department gen twòp bagay, y ap jere afè 200 peyi, yon afè Ikrenn la k ap fatige yo la. M pa kwè yo pral pale de Moïse Jean Charles. Moïse anonse l ap pot plent kont Lèzetazini. M pa konn si l ka abouti a kèk bagay. Bon, sa pral depann de tretman li jwenn. Paske m tande antrevi, gen tretman l jwenn, wi, si yo frape l, gen lòt bagay li ka pot, men ou pa ka pot plent paske moun nan retire yon koutwazi l te fè w. Non, ou pa ka pot plent. Donk, mwen m pa konn detay yo, m pa konn kote l te ye, m pa konn ak kiyès li te pale, men si l te nan reyinyon avèk, egzanp, komite Nijerya, si l te nan reyinyon avèk Boko Haram, y ap poze w kesyon. Si w te w ale Irak, ou te nan reyinyon avèk Daesh, y ap poze w kesyon. Li di yo poze l kesyon, mande l sa l t ap di a Maduro an 2015, e kisa l t al fè an Afrik, tout sa. Epi l deside di l p ap reponn yo. Donk se pou sa yo pran. Yo pa gen dwa poze w kesyon paske w te pale avèk Maduro. Men Maduro, pa bliye li menm Maduro, li genyen, li gen pwoblèm pa l l ap jere avèk ameriken yo e misye enkilpe Ozetazini pou trafik dwòg. E 2 neve l yo e neve madanm li ki nan prizon dayè e a Miami. 2 neve Ke nèg isit te bay. Ke nèg isit te bay. Donk fò nou klè sou sa. Donk mwen m pa konn dosye a, ou konnen mwen menm m renmen byen e m te kab di w la dokimante lè m ap pale de dosye. Se bon dosye m pa konn, se yon dosye m pa metrize. E mo Moïse la li fè fwa. An atandan ke anbasad la an Ayiti, se State Department pral pale de bagay sa. Anbasad Ayiti ka deside pale de li, li kab gen enstriksyon tou pou l pa pale de sa. Trè byen. Antouka, ban m ale nan politik la, piske se avèk premye minis la m ye la. Men, pandan tan sa, senatè Latortue, yè, m espere ou t ap tande Fritz. Ki se zanmi fiti premye minis la. E zanmi w? A wi. Wi, e zanmi. Nou te lekòl ansanm, w wè laj nou. A, ok. Senatè Latortue, m resevwa Edgar Leblanc avanyè, m resevwa Fritz Jean yè. M espere ou tande yo pale de sa yo genyen nan pwogram yo, kòman y ap abòde pwoblèm yo. Pandan tan sa, gen yon akò Penn Montana. Donk, nou antann nou sou sa, kisa n di nan Penn Montana, si toutfwa swa X, Y ta rive pran pouvwa a? Trè byen. An atandan m pale a premye minis la, pou m konn sa l pral fè li menm. E se poutèt sa mwen sot di w se Steven Benoît, senatè Benoît e premye minis nou. Paske nan sa nou siyen an, nan Penn Montana, On se met d'accord sur le choix du Premier ministre et choisi par Montana. Sur le Premier ministre choisi par Montana. Sa di ke nan pwosesis Montana ap fè a, premye minis k ap soti a, ebyen, li an menm tan, li premye minis Penn tou. Trè byen. Donk, sou kesyon primati a, se Montana ki fè le pwosesis. E nan sans sa a, sa fè ke kesyon sa a li enterese n pou n wè kiyès y ap chwazi, paske nou menm nou dakò avè l, san nou pa nan akò Montana, men akò ke nou siyen an la ladan l. Ki è kontrè pou le prezidan. Prezidan ke y ap chwazi a, l ap vini on manb nan konsèy prezidansyèl la, daprè akò la. Donk, sa vle di ke se de ka diferan e nou menm, Nou dakò e n ap swiv kesyon primati a, e se petèt sa n te di nan kesyon sa a, e ou gen on moun tankou senatè Benoît, que je connais, ki se moun dosye menm jan avè m, ki gen yon pakou, mwen panse ke li genyen kapasite pou ke li fè travay sa a, e nan PEN nan nou pa gen pwoblèm ak sa. Paske Montana te gen dwa chwazi yon moun, epi nou menm nou di moun sa a nou pa dakò avè l. Men nou menm nou kwè ke jodi a gen yon figi ke nou dakò. Men o nivo di konsèy prezidansyèl, e m ta renmen moun yo byen konprann le konsèy prezidansyèl. Konsèy prezidansyèl la, li gen 5 moun ladan l. On moun delege pa Montana, selon pwosesis ke Montana ap fè la, en, on moun delege pa PEN, ki gen yon pwosesis dasanble jeneral li oblije fè, on moun delege pa le pouvwa an plas ou lakò di 11 septanm, e 2 lòt moun, don yonn de dyaspora e yonn de sektè prive. Se yo menm, antre yo, ki genyen de règleman, dayè, m kwè ke jodi a l ap soti, ki pwal detèmine kisa k ap kowòdonatè a, kisa k ap prezidan konsèy la. Yo gen de règ. Ah, dokiman, règ la ap soti. Wi, yo soti jodi a. Ah, ok. Mwen gen l nan men m. Oh, w a fè m jwenn li. Oh, enpòtan. M ap travay sou li. Okontrè, nou gen reyinyon nan PEN nan pou nou gade l anvan n al chita a Montana, paske fò gen de règleman byen presi ki di kòman konsèy la fonksyone, ki wòl yo, ebyen ki wòl manm yo, kòman yo chwazi prezidan an, ki wòl yo pa rapò a òganis de kontwòl la, kòman yo boule a premye minis la, e ki responsablite ke yo gen. Mwen, m panse ke papye sa a li ekstrèmman enpòtan, e jodi a, se sou sa ke nou pral statye avèk biwo de swivi a, piske yo soumèt nou l depi yè, e nou menm nou gen de kòmantè ke n ap fè sou li. Donk, m ap di moun yo ke, e kesyon de akò PEN Montana, bagay yo klèman delimite. Yo klèman. Le premye minis k ap chwazi daprè la pwosedi Montana, se le premye minis de lakò, se li k ap vin premye minis, e seli k ap chwazi pou prezidan, l ap vin yon manm nan konsèy prezidansyèl la, e gen de règleman ke avan eleksyon menm, y ap fè pou nèg ki al nan eleksyon an tou konnen men kote l ap tonbe, paske nou dwe. Pou l pa pete koken. A wi, pou l pa pete koken, ou konnen an Ayiti nèg yo trè koken, nèg la nan tèt li, li ka tande li pral pou l prezidan, epi nan tèt li, li gentan derape, alò ke se yon estrikti. Donk Youri, papye w ap antann ou, m espere jodi a avèk BSA, li pratikman enpozab o prezidan de Montana e o zot, e o zot kat ot prezidan. E o kat ot prezidan. Trè byen. Alò, e o kat ot manm. Kat ot manm, wi, kat ot manm. Paske se yon papye ki se yon pwotokòl an anèks a sa nou siyen an. Paske lè yo te di konsèy prezidansyèl, fò w te defini l. E se poutèt sa, se avan eleksyon an pou ke yo soumèt li jisteman a CNT pou ke yo tou konnen ke pa rapò a akò ki siyen an, men kote moun ki deziye kòm prezidan, men nan ki estrikti l ap vini pou l fonksyone antan ke laprezidans. Trè byen. Èske pou premye minis lan, senatè Benoît, fèy de wout la, l ap aplikab, bon, se premye minis lan e prezidan an ki pral aplike l. Mentnan, èske gon. Premye se konsèy prezidansyèl la. E konsèy prezidansyèl la. Wi, mentnan kounye a lè sa a, èske kòman amoni an pral ye? Piske se kat. Papye sa a pral di mwen m sipoze. Men premye minis lan, sa di ke nou menm konstitisyon e lwa an vigè yo bay prerogativ premye minis lan, yo bay prerogativ prezidan. Premye minis lan gen yon seri de bagay espesifik a li menm. Ase souvan, Senatè Latortue avè m, nou menm ki konn konstitisyon an pa kè, ki konn lwa yo pa kè, se nou k t ap fè lwa yo. Nou, ase souvan, prezidan, kòm l al nan yon eleksyon avèk popilarite ou pa, misye di, a, se mwen k chèf, se mwen k nome e mwen k dezine premye minis. Men le premye minis, li pa menm depann de prezidan, se l gen tach byen espesifik ki pou l fè. Konstitisyon 87 la pa janm respekte paske yo pa janm bay premye minis lan pouvwa ke l merite. Men, mwen ak Youri, nou konnen trè byen pouvwa premye minis lan te trè etandi. E Youri, m pa konnen, w ap kandida pou PEN? Non, paske m tande senatè Lambert di l pa enterese ankò a fè pati de kolèj la. Non, m p ap kandida pou PEN. Wè, m panse ke lè w devan lasèn konsa, ou pa bezwen kandida, w ap pwoteje estrikti a. An, pwofesè Leonidas? N ap voye yon bon kandida pou nou. Èske w ap voye yon bon kandida? Non, nou bezwen moun. Atan. Nou bezwen de moun, mwen, se sa m pral di, mwen m panse, an pwofesè Leonidas, pa gen pwoblèm. Men nou bezwen de moun paske apre sa, si Ariel pa vle deplase, pral gon, apati de 7 fevriye, si l pa deplase, se la wi, ke kòmanse mobilizasyon. Se pa avan non, jiska prezan nou nan yon sitiyasyon de konsansis. N ap chèche konsansis. Men lè n fin gen figi yo ki kanpe la, ok, e ke jisteman Ariel li pa vle fè konsansis, a, lè sa a pral gon mobilizasyon jeneral. Non, il va sortir. Ariel ase entelijan pou l konnen kan la table est desservie, il faut se lever. Mwen menm, mwen konvenki avant le 7 février, il prendra la grande porte. Il sortira par la grande porte. Senatè Benoît, Romanes, gen moun ki panse ke se avan 7 février. Non. Jusqu'au 7 février, on termine le processus. Le consensus. Ok? Il n'y a aucun mot d'ordre qui a été lancé. N ap fini konsansis la, paske nou kwè ke jodi a, solisyon ayisyèn nan, se sa depi lontan ke Montana Penn t ap chèche. E se poutèt sa yo pa t al nan Ariel. Donk jodi a nou rive nan yon pwen, fò ke nou jwenn li, men si yo pa jwenn a pati de 7 février, ce sera la crise. Gon rankont m aprann ki gen pou fèt la, m pa konn si apremidi a oubyen demen, Montana e, bon, se SDP, Ariel, PHTK, Sena. Ou okouran de rankont konsa? Non, m pa okouran de li. M pa okouran de li. Non, m pa okouran de li. Bon, ann kite nèg k ap fè rankont fè rankont. N ap kite yo fè rankont lan? Wi, ann kite rankont fè rankont. Senatè Benoît, chèf de gouvèneman, ki priyorite w jodi a pa rapò a peyi a? Bon, la priorité des priorités, pa bliye, m p ap pot dosye Benoît, m ap pot dosye Montana. Gon konsensis nan Montana ki jwenn deja, la priorité de, m sipoze ou li aks pwogramatik yo, e la feuille de route ap sòti talè. M poko genyen l nan menm, si m te genyen l, kou m genyen l, Romanes ou konnen w ap genyen l, se pwofesè, pa gen dokiman m pa genyen m pa pataje avè w, ou dakò? Menm si w pa reponn telefòn mwen. Non, ou konn kòman lakay, ou konn kòman lakay la ye, ou konn kòman, ou konn kòman lakay ou a ye anwo a. Ann kite sa, n avanse. E, m ap, fèy de wout la, m ap tann li, ki pral pli eksplisit, men nan sa nou gen la, nan dokiman Montana ki gen 16 paj, 106 atik la, la priorité des priorités se la sécurité. Bon. Nou konnen jodi a la, peyi a. E erezman. E sou sa m te bezwen mennen w, wi. Wi, wi, eben, n ap vin la. Paske ou gen 2 nèg ki veritableman dada yo se sekirite. Bon, mwen, m toujou di nèg sa, m se yon espesyalis an relasyon entènasyonal avèk opsyon sekirite e defans nasyonal. Senatè Youri, depi petèt 10 an, pasyone de sekirite, ann avanse. Se sa. La sécurité, priorité. Se sa. N ap kòmanse l, n ap defini l, ki jan, paske la kounye a, ou se yon chèf de gouvènman, ann di w premye minis demen maten, fèy de wout la di sekirite, sekirite a n ap kòmanse l ki jan? Se sa. Alò, la bonne nouvelle, c'est que le chef de gouvernement, c'est aussi le président du Conseil supérieur de la police nationale. Donk, pwal oblije, jodi a la, ann klè, ou gen yon CSPN, tout manm CSPN yo genyen des suspicions sou tèt yo. Verifye ou non verifye nou pa konnen. Gen youn yo di X, gen youn yo di Y, tout lè 5 manm yo genyen sispisyon lejitim ou ilejitim sou tèt yo. Premye bagay ou pral bezwen an, chèf gouvènman an, e nou espere prezidan yo, oubyen konsèy la pral kite chèf gouvènman an ki chèf CSPN nan fè omwen rekrite oubyen chwazi vis prezidan CSPN yo, ki se minis jistis, minis enteryè. Si ou nèg chèf gouvènman, yo enpoze w 2 minis sa yo, ou mèt tou bay demisyon w paske e priyorite nimewo 1 ou p ap kab takle l. Donk, m tou di w, mwen minis, m gon negosyasyon pou m al fè avèk konsèy prezidansyèl la pou omwen 2 moun sa yo mwen pou nome yo. Lè m fin nome 2 moun sa yo, kounye la, fò m chèche yon bon sekretè deta lasekirite piblik. Lalwa pa di fòk li nan CSPN nan non, e pa sa Youri. Men, ase souvan, li anndan la. Li la, li la kòm yon sekretè. Li la kòm yon sekretè, e le secrétaire exécutif se le chef de la police. Konprann? Donk, 5 moun sa yo, nou pral oblije travay an sinèji, se yon ekip l ap ye. Youri konnen kòm ansyen ofisye lame, kòm ansyen chèf USGPN, konpetans yo la. Gen anpil ki dekouraje paske yo te vin wè yon leta delenkan, lapolis etè sistematikman politize, donk moun sa yo, e ou wè nan dcpj tou lòt jou la moun ki t ap fè ankèt nan asasina prezidan an, gen ladan yo ki pran presyon kite peyi a. Donk, kounye la, a yon Steven Benoît, ann ta di Youri ta minis enteryè m oubyen minis jistis mwen, ke Youri hotman kalifye, ou pa konnen. Non, m pa la, yon konseye, yon konseye. Wi, bon, ann di Youri konseye m, paske m gen moun k ap travay sou dokiman pou mwen, e Youri se youn nan moun ki plen dokiman. Ann di Youri bò kote mwen, epi polisye yo wè, a! Steven Benoît gen Youri, m pran egzanp nan, minis enteryè, epi m chache yon lòt moun, e Rebu, oubyen Kolonèl Cantave Neptune, minis defans. Ou konprann? Nou gen 2 moun sa yo. Moun ap di, eh! A nèg sa yo bagay la chanje. Ou pran Andresol, sekretè deta sekirite piblik. Egzanp, m pa pale Andresol non. Li pa di m site non l. Epi nou pran yon moun, m pa konnen, yon moun chèf polis. Yon moun. Moun nan di, ah! Gon lòt mesaj, gon sinyal ki lanse. Se premye bagay la, se wè sinyal yo, se yo k pi enpòtan. Otomatikman, ou mete polisye yo an konfyans, yo di, ah, pa gen politik la, se moun ki konn sa y ap pale a ki la. Dezyèm bagay, lè gang. Ban m di w yon ti bagay. Epi yonn nan bagay ki pi enpòtan ke ou menm ou reprezante, sa di nèg ki premye minis la, li koupe fache a bandi yo. Sa vle di ke dè ke se senatè Benoît, moun yo si ke pa gen pale avèk bandi yo, pa gen voye kòb anba. Sa vle di, mèt asire m ke lè m di sa, m pa pale de Steven Benoît zanmi m otetè non. Sa vle di, peyi a asire l ke premye minis lan, li pa nan voye kòb lannuit. Leta, leta koupe fache. Se premye bagay ki enpòtan. Dezyèmman, se sa senatè Benoît ap pale a, les signaux yo anvwaye. Men, paske si pandan se tan ou mete yon nèg ap travay, epi leswa w ap voye kòb ap bay, nèg la p ap okipe m. Egzakteman. Ou konprann? Non, tout polisye k ap tande la, 16 mil X yo. Ou mèt kontinye eksplike jan w ta pale a. Wi, alò 16 mil polisye yo, otomatikman ou mete l an konfyans. E gang nan li menm, li an, antre giyimè, dekonfyans, li di, woy, nou antrave. Nèg sa yo, e pa wè, m pa di Steven non, m pa di nèg sa, m di nèg sa yo oubyen moun sa yo, paske nou kab gen yon minis jistis fanm, misye gen konpetans. Premye bagay ki pral rive, e wè videyo, samdi m t ap pale sa avè w, wè videyo k ap pase an bouk, mwen m ap nwa, gon bagay ap pase mwen menm ou menm avèk André Michel, k ap kritike, ki di nou pral restore sekirite, mwen, mwen kanpe dèyè l. Wi, men, nou, lè Jovenel ale, lè, si nou pouvwa. Se sa. Men si w ba w pouvwa. Se sa. E m te di ensekirite deta, se gang yo ki mete l, leta ap finanse, ap ame, ap bay gang minisyon. On fwa tranzisyon de ripti koupe fache a mete an plas, gen nèg k ap di chanje metye. Ou gen yon lòt pousantaj ki pral fè wòklò, kòm dabitid. Li gen 2 bagay k ap rive l. Li pral remèt zam yo, si l vle, epi l pral nan prizon pou vyòl, tiri, se masak, eksetera. 2, w ap gen yon pousantaj ki deside goumen. Nèg la pa di e goumen li ye tonton, m ap di e goumen li ye tou. Epi n ap batay. Epi n ap batay, n ap bat. Leta toujou genyen an final. Pa gen gang ki pral bat Leta ayisyen. Les compétences sont là. Menm moun ki te goumen an 2006, 2007 pou te elimine, eradike konplètman kidnaping ki te fè se yon move souvni lwenten li ye a, moun sa yo la. E si gen kèlke ekspè etranje ki vin bay kout men, tant mieux. Si entènasyonal la di l p ap ede Ayiti, n ap wè si se zanmi nou yo te ye tout bon. Nou gen konpetans la a pou nou takle fenomèn ensekirite a, paske mwen, mwen di l, men vwè videyo a, yo pa pase tout videyo a, yo di si Jovenel pa la, se pa sa m te di. M di Jovenel reprezante le pouvoir PHTK. Se misye ki emanasyon pouvwa a, e misye ki chèf rejim nan. Apre Martelly ki te veritab fondatè e chèf rejim nan. Donk nou di lè moun sa yo pa la ankò, gen yon lòt gwoup moun ki vini, wi, n ap kraze pwoblèm ensekirite a nan kèlke tan, moun ap kab travèse Matisan pou y al lakay yo. Sa mwen di l, mwen kanpe dèyè l. M pral poze kesyon sa, senatè Latortue ap reponn li, ou menm senatè Benoît tou, w ap reponn li, fiti premye minis, si w pase. Si m pase. Mwen menm tou konsidere nèg ak zam yo kòm 2 viktim tou, lè yon nèg pot zam nan ba yo, swa yo te ka di yo pap pran l, men se yo kap touye moun nan, men si nou tout ap di chak jou yo pa vwayaje, yo gon zam 7, 8 mil dola ameriken nan men yo, yo pa gen kòb pou y achte l. Ann ta di nou desann nan katye popilè yo, al pale avèk yo oubyen al mete dè akonpanyeman sosyo pou yo, men E nèg k anlè yo? Nèg k anlè k ap ba yo zam ki pral achte katouch pou yo yo. Sa n ap fè ak yo? Senatè Latortue, Senatè Benoît aprè, fòk omwen m gade sa a. Pa ti gang nan atè a non, gwo gang k anlè a. Sa n ap fè ak yo? Ban m di w yon bagay. M panse ke Senatè Benoît sot pale, mwen te pwopoze yon plan sekirite. E si l premye minis, m ap byen kontan paske m konnen premyèman l ap tande. Men dezyèmman, ban m di, m te di yon bagay pi fasil. Ou wè se ameriken ki te fòme SWAT team. Li gen anviwon 70 a 80 moun, men apre 25 an, kò a prèske delese. Men SWAT team lan se li ki te inite anti-gang lan, se li ki te inite anti-teworis la. Bon, jodi a menm si yo pa t vle rantre nan plan nan, yo gen dwa refòme SWAT team avèk 300 moun. Fè l jwe wòl li a, ba l ekipman. Wè, ba l ekipman, ba li materyèl ke l bezwen, bay nèg yo frè ke yo bezwen, e nèg sa yo ka fè travay la. Donk, m senplifye l si ke se pa nan plan pa m lan ou vle rantre, paske jodi a gon inite ki konn fè travay sa. Se sa. Se sèlman l bezwen ekipman tout bagay. Mentnan, anndan inite sa. Se Gouden isit toujou, ki te premye kòmandan yo a, se Gouden. Se Gouden. Il est mort, il est mort. Il est mort. Il est mort. Oh, ok. Men, kounye a, E Romanes, se anndan inite sa yo tout repons yo ye. Wè anndan inite anti-teworis, anti-gang yo, toujou genyen 3 eleman. Lentelijans, lenfiltrasyon e lekonba. Entelijans lan, se yon inite ki fè travay ke w di a. Li fè travay ke w di a dan le sans ke l al, li pale a moun yo pou l konnen. jisteman, li mande yo remèt zam yo. Li pale avè yo pou l konnen sous kote yo soti, ni nan pò, veye tout kote. L arete nenpòt kiyès, menm si w te prezidan de la Repiblik. Oke? Se premye travay inite sa yo fè. Lè w konfye l a ministè enteryè, l politik. Lè w konfye l a de nèg ki pa teknisyen, li politik, nèg sa a kache non yon moun, li pa kache non lòt. Dezyèm travay ke inite sa a fè, se lenfiltrasyon. Mentnan ke gen de nèg ki pa vle remèt zam, yo poko livre konba. Yo enfiltre pou yo pran nèg sa a. Yo evite kolateral. Pa egzanp, nan zòn nan gen 2 nèg, se yo ki di ke yo p ap remèt zam lan, yon enfiltrasyon ka fèt, e gen 12 fason ka fè enfiltrasyon. M pa bezwen pale de li la, se bagay teknik. Yo pran moun ki pa vle fè l la. Twazyèm lan ki konba a, se lè nèg sa a di, bon m defye Leta, m p ap remèt nèt, m p ap remèt zam, epi lè sa a, Leta goumen avè l, e Leta ap genyen kanmenm. Paske se Leta jodi a, m pral di w yon bagay byen. Lè w gade. Lè w nan pale, se sa fè m di w Leta ki koupe fache a. Mentnan ban m di w yon bagay byen. Ann desanm lan, ann gade byen. Si nèg yo depanse yon milya de goud, ou pa wè kote l pase, nan asenisman, nan tout bagay. Men se 10 milyon dola l ye. Èske w konnen jodi a la, 10 milyon dola sa a te ka remete swat la sou pye? Hein? Li te ka remete l, li te ka ba l ekipman apwopriye. Ekipman apwopriye a, m fò m di w la wi, 5 bon blende, 2 elikoptè, dwòn, hein, epi l te ka akonpanye marin nan, piske an jeneral marin nan te ka vin an sipò avè l. Jodi a, si nèg yo te fè kesyon sa a se priyorite, bagay sa yo t ap gentan fòme, alò ke chak kou m tande nèg yo ap pale, dirijan k la yo, o blan an poko vini. Alò, sa egzakteman blan an ka fè a, se mwayen dacha ekipman ke nèg yo genyen, men yo depanse l yon lòt jan. Donk, ceci c'est pour te dire que le Premier ministre qui est le président du CSPN, li monte estrikti la e travay la fèt. Li pa menm bezwen konfye lapolitik pou di ke, dizon, m pral dèyè Jean, m pral dèyè Georges. Yo ka di, a se paske misye pa byen ajan. Konfye l a inite ki antiteworis la, antigang lan, ki gen 3 misyon, lentelijans, lenfiltrasyon e le konba. E m asire w travay la fèt e w pa bezwen ameriken pou sa. E se poutèt sa gen de lè nou tèlman vin piti nan peyi a, tou sa n ap fè, n ap tann yon blan. Kòmsi se yon bagay anraje wi. Tou sa n ap fè, n ap tann yon blan. Se mòd dirijan sousou gen yo. Tou sa w ap fè, e menm lè blan fè yon bagay ki pa bon avèk yon Ayisyen, dirijan ki la a pa vle pale. Wè. Menm pou di ke trètman an pa bon wi, paske li pè pou yo pa retire l. Donk, nou rive nan yon nivo, nou pèdi tout kapasite nasyonal nou, nou vin dè souzòm, e m panse, yon premye minis ki la, ebyen se konsèy sa n ap ba li pou l monte estrikti a. Lesansyèl, li gen dè reyinyon ebdomadè pou l jwenn rapò, pou l fè kontwòl, pou l gade tou si pa gen devyasyon de liy lan, pou l gade rezilta e pou l konn kòman, si pou l ranfòse l oubyen pou l kite l mache. Trè byen, Senatè Benoît. Èske w tande rezime konseye m nan? Wi, wi. Donk, wè jodi a la, non, wè jodi a la, men se fò n di l wi, pwofesè Leonidas. Lè w gen dè enkonpetan o timon dè zafè, le CSPN aujourd'hui, ce sont des incompétents k ladan l. Fò n di l, ce sont des incompétents. Èske se enkonpetan yo oubyen yo fè yon chwa pou yo jan yo ye a? Non, yo pa, yo pa, yo enkonpetan an la matyè. Yo enkonpetan an la matyè. Moun nan gen dwa bon, non, moun nan gen dwa bon nan yon bagay. Wi, men ou gen dwa enkonpetan, ou rele moun ki konpetan. Wi, men ou pa ka enpwovize. La mauvaise foi est là. Non, li pa konsa, pwofesè Leonidas. Wi, men ou pa ka konpetan pou rele yon moun ki enkonpetan. Ou pa ka enkonpetan pou rele yon moun ki konpetan. Si w enkonpetan, kòman ou pral menm jije? Si w trè enkonpetan, ou pa menm kab jije konpetans kab. Kareman, l ap poze w Epi pa bliye non, yo gon fèy de wout. La fèy de wout se garder le pouvoir à tous les prix. Òganize des élections pour que le PHTK se renouvelle en PHTK katriyèm vèsyon. Se sa plan an ye. Exact. Men se wè nèg la di w, e Ariel di w, li menm gon grenn bagay ki nan fèy de wout li, se fè referandòm, fè eleksyon. Ariel konnen byen pwòp wi, ke l pa ka fè eleksyon. Ah, yè Ariel di l pa nan akò wi. Li di l pa nan akò. Wi, li di l pa nan akò, men pa. Yè l te nan Sena a. Wi, li di nan Sena, li di l pa nan akò. Wi, bon dayè wè sa m ap di w. Non, nèg 11 septanm yo. Wi, men gade pou w wè. Radio Mega. Bon. Aton misye te pale nan sena nòmalman si te gon sena fonksyonèl se se entèpelasyon voye l ale wi. Si te gon sena k ap fonksyone si te gon parleman se entèpelasyon paske ton ton misye sèlman devan sena li t ap entèpelasyon tout swit. Ta gon moun la ta gon Youri Latortue la ki te nan palman an li t ap annik ekri tous rapidman sou yon fèy papye blanch entèpelasyon sou plas epi tou voye l ale avèk ton misye a. Paske se yon vyolasyon flagrant de la konstitisyon e dè lwa di peyi. Sa misye ap di lap fè yo wi. Kiyès ki bay misye manda pou fè referandòm? Li di se nan eleksyon n prale pap gen anyen 7 fevriye. Li pa ka konvoke, tande, ann klè. Premye minis pa ka konvoke le pèp an sè komis. A se youn. Premye minis pa ka monte konsèy elektoral pèmanan ou pwovizwa. Wi, men apre 7 fevriye, l pa premye minis. Premye minis pa ka konvoke yon asanble konstitiyan. Nan tèt pa Ariel, apre 7 fevriye, l pa premye minis. Ebyen sa li ye, li prezidan? Bon, li di pa gen okenn prezidan ki ka vin nan palè. M pa kwè l ka di sa. Fò l koyeran, wi. E li di afè l, fò l koyeran. Non, fò l di l, fò l koyeran. Donk mwen menm, Ariel, menm tweet ki te mete l la, se menm tweet la k pral fè l ale. Mwen menm, onètman, pou laj Ariel, pou pase Ariel, pou sa Ariel fè nan peyi a deja, mwen menm mwen konseye Ariel. E l ap tande la. Maten an, maten an manke kraze ti moto, m te sou motosiklèt m pral nan yon lòt radyo paske trafik la te rèd, epi pou wè kòtèj la k ap desann. Epi vwala se yon ansyen premye minis ki manke frape motosiklèt nouvo premye nèg ki pral ranplase l. Se yon blag, sa se yon blag m bay men, men Ou te kostime w sou moto w? M kostime. M pral nan yon randevou, m fè 2 zèdtan nan trafik sot lakay la pou m rive kote m pral, lè m pa rive, lè m rive nan Petyonvil la, monchè m di ou konnen m rayi an reta. Donk m pran moto m rive. Donk m tou di w nèg ki pral minis mwen tou, w ap oblije pran moto si w pa sòti lakay ou alè. M fèmen parantèz la. Donk, pou m reponn kesyon nan, Ariel se deja le passé. Montana a tout prévu, kounye a nou vin gen pen nan kò avèk tout talan ki gen nan pen nan, ou sot tande talan k ap pale la a. Paske ou pa ka enpwovize. Wè agrikilti, Youri p ap pale d'agrikilti. Non. Youri ka pale de fèmyè, kounye a l ap pran ekspètiz nan fèm nan, men e pa Youri k ap jere fèm nan non, gen agwonòm k ap jere fèm nan. E pa Youri non, sa Youri te konn afè poul, Youri te etidye afè poul. Se yon jesyonè m ye. Yon jesyonè Youri ye, menm jan jesyonè m ye. Men antanke jesyonè, fò w kab antoure w de talan apwopriye pou chak domèn. E diplomasi, sa se domèn mwen. Lit kont la koripsyon, se domèn mwen. Se domèn mèt la, se domèn yon pakèt zanmi m genyen. Non men gen moun, men plen moun. Se vre? Non, li manke pou l pa anyen, se pa gouvènman sa k pral bay. Men, non, misye ap yon bagay nan peyi a, misye yon bagay. Wè, ou pa respekte pwofesè a. Pwofesè a se yon bagay deja nan peyi a, men talan pwofesè a, pwofesè a jèn, nou pral prije l pou nou pran tout sa k Non, depi INAGE, mwen menm nan INAGE, li te pi gran ene m nan relasyon entènasyonal, li te top la. Ou konprann? Donk, Lè apremidi, nou chita nan restoran la, n ap manje. Donk, pou nou di w, Romanes, sekirite a, se, e pa bliye ankò non, m p ap pote pwojè Steven Benoît. M se yon kandida nan Montana ki gen yon pwojè pòtè deja. Apremidi a, n a pataje si nou gen Montana pen. Se Montana m ap pote, e m se yon kandida, si m pèdi, si se Jean Jean Buteau ki bat, w ap wè m kontinye ap pòte Montana. Paske se yon pwojè li ye, yon pwojè otou di yon moun. Pwojè 11 septanm nan se pwojè otou di yon moun ki prezidan, ki wa, ki prens, ki minis, n ap pale de Ariel Henry. Sa ou pa di l trè senp. Yon pwojè gang. Bon, ou konnen mwen nan ti bagay mwen, mwen ti jan modere yo pa moman. Donk, pwojè a pa bon. Le pwojè Ariel se yon pwojè otou d'une personne. Le pwojè Montana, jodi a pa gon moun la k ap di perantwaman kiyès k ap prezidan, kiyès k ap premye minis. Nou ta swete ke nou ka di se Steven, men m poko la paske m pral nan eleksyon demokratik e il me faut 23 vwa ke m poko genyen. Sou pase, sa w ap fè avèk Buteau, avèk Mèt Estrikte Théophin? Non, Buteau, Buteau gentan, Buteau se yon moun, Buteau ap di m sa l vle. Buteau est un ami, m pa konn Mèt Théophin, m poko, m wè l 2 fwa de lwen. Men l la wi. Ala, m poko janm rankontre l, m poko janm pale avè l. Non, Mèt Théophin se yon bon ti jèn, m panse ke. Men se yon jèn k ap monte, e Mèt Théophin fò l tann son tou. Mwen m pa pral pale, mwen ou konnen m pa janm pale moun mal, m pa janm ap frape moun, sitou m nan konpetisyon. Dayè, nan chak radyo m pase, m di l bòn chans. Men c'est un jeune, men m pa konnen l. M sèlman m konnen se avoka li ye. E Buteau konnen? Men, wi, Richard, e. Sa w bay Buteau li menm? Alors, il faut dire que Steven ne parle pas des personnes, il parle des idées. Se sa. Donk, Buteau, Konseye a, wi. Buteau c'est un ami. Buteau pral di sa l vle. Paske Buteau kab sèvi peyi a. Men mesye Théophile ka sèvi peyi a tou a yon nivo. A yon nivo. Bon m gade. Men e fò m rankontre l wi. E li gen konpetans wi, m te rankontre l. E l kouraje. E l kouraje, li gen konpetans. Misye trè kouraje. Mwen mande l rankont deja wi. M mande l pou m rankontre l. Trè byen. Donk jodi a petèt m ap pwofite pou m di l bonjou. Bon ou konnen talè a misye vin la, men l gen de moun ki te rele m vre, l di m monchè ekout jodi a kanpay la ap fini. Kanpay la ap fini a minwi wi si l ka fouti pale. Senatè Latortue, bon m gade sa, pandan n ap fè emisyon an, n ap bay blag, n ap pale de bagay, men omwen Lè premye minis lan di se dans les jours à venir, avan 7 fevriye menm, ka gon konsèy elektoral pwovizwa, kouman n ap fè l pou sektè yo, an n ta di ke donk pa gen enstitisyon k ta dwe voye manm nan KEP a voye l, ta dwe fèt pa rapò a konsansis. Kouman sa pral fèt piske nan tèt ekip Ariel la, tout akò Montana Pen nan se blan retire Ariel mete yo. E yo menm tou, Se nan diskisyon, nan deba yo vle ye. Donk Ariel anonse yon konsèy elektoral. Non, nan sa n siyen an, il y a une place pour le pouvoir en place. Sa vle di ke nou pa vini pou n retire yon moun non. Se yon konsansis laj kote ke tout fraksyon yo reprezante. E m te di w li deja, sa fè jodi a yo pale de konsèy, se yon peyi ki vrèman divize, yon peyi ki mozayik. Se yon peyi kote ke apre tout sa n sot pase anba Jovenel la la, nou oblije chèche yon vwa de konsilyasyon. E se nan sans sa a ke nou, pandan n ap siyen akò Montana Pen, men nou prevwa wi pou lòt gwoup yo. Se pa pou di yon bagay ke nou prevwa ke se 2 manm, se Montana Pen ki bay 2 manm, non. Nou prevwa pou lòt sektè yo, nou prevwa pou lòt espas politik yo. Mentnan, mwen kwè ke jodi a, konsèy elektoral, selon konstitisyon an, te dwe gen yon konsèy elektoral pèmanan, lalwa prevwa jan pou l fèt. Men kòm yo poko janm fè e pèmanan an, Se konsèy elektoral pwovizwa ki toujou fè sou yon konsansis. Bon kòman w ta vle pou m pral nan eleksyon, epi jisteman pou yon moun kanpe epi l fè konsèy elektoral la? Bon. Bon menm lè gen konsansis ki fè konsèy elektoral nan peyi a, eleksyon difisil. Egzakteman. Donk, mwen panse ke, mwen panse ke jodi a, si yon moun reflechi, ni nan entènasyonal la, ni nan sektè prive, ni nan laprès, atansyon! Si sektè yo jodi a, y ap voye moun al reprezante anndan yon konsèy, Se moun pa yo ye, e pa pou nasyon non. E lè gen kriz, n ap mete tout ladann tou wi. Paske jodi a lè gen yon kriz, ou chèche fason pou rezoud li. Antouka dyaspora di Ariel veye 5 tikè pou 5 nèg ki la, yo di yo se federasyon dyaspora. Fò yo fè atansyon. Mwen ap goumen antre yo, e yè m te jwenn de korespondans, gen ki di m yo pa yo pa okouran moun ki te vin la yo, yo pa reprezante yo. Donk, wè, se dyaspora pa bliye, dyaspora trè trè pli osi dezòganize ke nou menm nan Pòtoprens lan la. Wi, men sa ki vle di nèg la di w li se yon federasyon de tout òganizasyon nan dyaspora. Epi ou nèg ki New York, ou bon nèg Miami deside di w dyaspora. E 200 timoun jèn ki gen Chili yo, e sa ki Brezil yo, e 1 milyon moun ki Repiblik Dominikèn nan poko janm konprann. E sa ki an Ewòp la. Konprann? Non, li pa ka konsa. Ann ale, senatè, sou menm lanse a. Mwen panse ke tout konsèy elektoral, tout konsèy elektoral dwe konsansyèl. E lè y ap pale de konsansyèl la, se vrèman, jisteman, dayè lè eleksyon se lafè de pati politik. Donk si jodi a pati politik yo, yo menm, Ebyen, yo dakò pou moute yon konsèy. Kòm yo menm yo pa ka ladann, se yo k pral jwe a, yo pa ka abit. Se lòt sektè k ap vini. Fò sektè yo fè atansyon pou yo pa al nan okenn magouy, okenn bagay anba chal avèk Ariel. Sa se bagay pa yo. Yo pa bagay peyi a. E nenpòt ki kriz ki genyen, yo ap premye responsab de sa k ap rive a. Paske jodi a, y a la recherche d'un consensus. E rechèch konsansis sa la, menm Ariel yo pa mete deyò ladan l. On a mis un représentant du pouvoir en place. Ça peut ne pas être Ariel. Paske Ariel met tèt li nan yon sitiyasyon, yo te di l reponn devan jij, li pa reponn, e l met tèt li nan yon move sitiyasyon. Men sepandan, sektè sa a, y ap gen.